konn prensip malfektè. Ou wè nou menm ki malfektè, nou konn prensip la. Ou te fè 2 jou nan malfektè? Non monchè, yon nèg ki endike k ap pale avè w. Ok. Ou wè malfektè? Ou wè depi malfektè a te asèpte pou l mete men l nan san, li pa fasil soti. Mwen pran pòz pou l di nou konsa, di a, ap vin ban m respè. Kenbe respè w frè m. Ou wè poud la k anba mòn nan? Men chak pa. Al vomi l sou manman w frè. Bliye m bliye. M konvèti kounya. Bliye m bliye. M pa vin ak bib la. M t ap ba w levanjil la. Bliye m bliye. Oh, se vre. M konvèti kounya. M lave men. W ap pase Bondye anba rizib la. Antouka frè m, m pa rete. Bondye gen pou l kale nou. M pa rete. Kòm m deside alèz avè w, m di w m bay Sensky do, ou pa vle. Yo, do nan frè m adi. Ou wè la? Ou wè pou sa w gen an? Pote bay manman w, papa w. M pa rete. Ou wè si l le fon kò? Pote bay Sensky. Ah. Men malfektè a nou ye. M di w m bay vag, ok, m ale tande men. Ou te dwe ale deja, malfektè sal. On lòt fwa. Ou pa kab di malfektè. Sa depan de pawòl nèg la ki fè m di sa, Zo. Yo, ban m di w. On ti malfektè m di w nèg la ye, w ap djwama men. Imedyatman yon moun gen yon bib nan men l, li pa bay di vye koze menn. Sa a gen vre. K ap kreye, frè. Ban m di w, moun nan ka pa jwenn. Ou wè moun nan, li ka bouke ba ou epi li pa pran. Men ou menm toujou pran. Ay sa l ap ba ou yo a tout se bib. E sitou mwen, M pa kwè nan. Pakèt travay deyò a mesye, pakèt bon bagay. M pa kwè nan ti bwè a bib sa menm mwen. M pa di m pa kwè nan yon lòt moun men ti bwè a bib sa m pa kwè ladan. Menm. Pandan se tan lòt jou menm, gon nèg ki te avèg. Misye sèlman depoze men sou tèt li epi l wè. Bondye k fè moun nan wè monchè, e pa ti malfektè a bib sa m te wè a. Pa kiyès Bondye t ap pase? Bondye te ka pase pa yon lòt moun. Bondye ka fè tout jan, li ka vini pa yon vye van menm. Ban m di w yon bagay frè m, kounya la, sa m bezwen konnen nan men w menm, èske kilè misye kapab vini? Wi, li ta enpòtan paske fò nou wè, fò nou wè misye. Menm mwen, m nan wout la la, m t ap pase jwenn de yonn pou m t ale, pandan w vin la, ou vin esplike m misye pa la epi. Nou t ap mache pou granmesi la e misye pa la. Gad ale inosan anba nou. Kounye a yon Sensky real patnè mwen sa m ta kraze zanmi avèk ou the best. Kaka sa. M ap pran, m ap brase misye. Wè la yon bon m pral fè, wè. M pral rive kot Sensky an apre, epi misye ban m sa n ap fè avè w. Wè ou menm, yon ti mò, wè la yon mò vakans, w ap mache, gen kaka konsa, ou mouri. Mesi. Kilè w panse misye ka rantre la? Monchè pou misye ta vini se mwen ki ta pou al dèyè. Se mwen ki ta pou ale. Wi men sa w konnen, kòm ou di se ou ki pou al dèyè l la, ou al dèyè l men epi w ap ba nou repons, w ap fè nou konnen lè l vini men. Paske fò nou al wè misye, paske ou konnen se nan zòn nan nou te ansanm. Si tout fwa nèg la konsa men, nou pa al wè l. Si nou ta ale epi pa ta fè nou ta wont pou nou ta pale avè l ankò. Ebyen frè m, kòm ou gen nimewo de yonn menm, lè l vini menm, Wa pou yon mwayen menm pou rele de yonn pou nou ka konnen paske m gen yon wout m pral fè la menm e paske m te anvi wè misye ki fè m te pase jwenn de yonn la menm. Ou pa rete non frè m. W ap tou fè wout la menm. Tou lage menm. N ap wè. M ap poze la pou yon ti tan menm. Ou ka toujou wè m tou menm. N ap pale. Pa gen pwoblèm non. Pridan mesye. Ok. Kaka mesye. Kounya si m pa bay nèg sa yo manti a la, nèg yo ta pral wè Stone la. Mwen menm ki demach m pral fè pou Stone kap bon? M pap fè yon bon demach pou li non mwen. M ap bay manti. Jis m ka enpeche nèg yo ay wè. Mwen pa bay okenn demach mwen, m ap di nèg la lopital. Sa k ta pral lopital avè l la? Mwen si m ta pral yon kote pou m t ap soti. Pou m te ale yon kote pou misye. Se pa touye m t ap fè yo touye misye nèt. E mele, ap vin pale m de, ap vin drama, ap vin poze m yon dal kesyon. M di nèg yo m rankontre ak yon ti malfektè a bib, mwen ap vin ban m deran. Apa nou? Poze. W ap mache la a? Ou alèz menm? Ou ale chita. Kanpe. M pa premye fwa wi menn mwen yon je konsa. Pa premye fwa. Sa w ap fè fèzè la a menm? Oh, fèzè a. M pa nan fè fèzè non menn. A gen. Ou konnen menn. Nèg ap mache menn. Sa. Apre sa di mwen kòman tout bagay ye. Ba. anfòm, gras a Dye, bro. Mwen ka di w tout bagay pa anfòm vre wi, frè. Sa k pase? Bon, ou wè m wè w la, gen enfòmasyon m vle mande w. M pa konnen èske w ap ka ede m men. Bon, sa va depann de sa w ap di a, mon frè. Ou pa rekonèt yon ti patnè yo rele Stone nan zòn nan? Stone? A misye ye bro? Se patnè m wi men. Bon, bon jan zanmi m. Wi. Ou rekonèt misye, wi? Sa ou bezwen misye? Bon, si w te ka fè m wè misye, li t ap enpòtan paske yo di m, m pran nouvèl yo di m misye malad menm. M pa konnen èske e bagay serye, yo di m misye pa manke anpil jou pou l mouri men. Bon, jan m tande l la e konsa m tande tou men fò wè misye a, li yon ti jan difisil wi paske m te pran enstriksyon ke yo te pati avè l, bon m pa konnen si yo rantre avè l, si yo pa rantre avè l, sa m di w la. Tèt chaje. Pati w di wi. Lè w di pati a, yon lopital avè l. Senski! Sa k gen mafya? Oze. M wè w ap vin pran souri an. Oh, kè m kontan m wè. Sa k pase? Wè m ti sanzave yo bay pou Debès la, m sot kwaze avè l la, m ap brase l. M di m kraze zanmi avè w pou li, m repanti, m di m konvèti. Malgre sa, li pa kwè non. Yo, men misye ap vin di yo yon pakèt bagay. M kwaze avè w la menn, sou misyon m ye la. M wè la apa, m wè tankou yon mò an vakans. Li santi, li santi. Sa l te ye ankò? Sa l te ye ankò? Li santi mò wi. Sa l te ye ankò? M vin kote w la kounya pou nou vin òganize yon bon plan, sa n ap fè a misye. Talè, talè, talè. Ou di w a Debès ou di w kwaze. Oh, m di w m kwaze avè l la. Tout an mouri la ye. On mò an vakans sa ye. Epi depi maten m nan wout la la, m bò wout la la m pa wè misye non. On nèg m tèlman bezwen. Si w bezwen nèg sa pase mwen m pi wo. Non m poko ap fè vyolans avèk misye non. M ap mande misye zanmi yo, fò m lolay, fò m lolay. Ou konnen kriminèl toujou gen bon jan. Bon, m pa konnen. Yonn nan yo. Enben, sanble zòn sa a pa mwen fèt menm. Monchè, se mèt kòk veye kò nan zòn sa a. Sa vle di imedyatman ou lage kò w bon. Sa w jwenn se pa w. Epi, m ap mache nan zòn moun yo konsa? Ou konnen. Ou gen grenn nan mouda w, kontinye mache mache w. Oh, bon gason m nan di se. Gason wi. Gason pou m ba yo. Ok. Pa gen pwoblèm. Non, si w ap pale m de yon bagay. Atansyon pa kapon non mèt. Oh, kounya m wè de kisa w ap pale, men wè k ap di si m gen grenn. Nèg yo pa jwe nan moman an. Tèt chaje wi. Ya, e mèt kòk vye kò ye. Enben. M pa kwè m ap jwenn, men m brase nèg la, m di nèg la m levanjil, m di bliye m bliye bib wi. Ou pa konn kijan pou konvenk nèg la monchè. Nèg la di m m gen poud anba men m wi. Anba zong ou wi? Oh nèg la ap derespekte m nèt. Se sa k fè m wè la m wè m ap tchwe kaka m fini, m ap tchwe nèt. Misye pa bay malfektè respè non. Oh. Epi m wè la prale m gade m adje. Se inosan. Ban m di w, men kisa n ap fè. Men kisa n ap fè. Fòk nou òganize yon bon jou pou nou byen met tèt nou an plas pou nou konn kisa n ap fè avèk misye. Deja misye pa vle zanmi nou ankò. Sa vle di se zanmi pou l ta zanmi nou pou nou ta jwenn misye. Men kisa n ap fè. Èske misye pa gon lòt bon zanmi? Sa vle di la, se envestigasyon pou m ta mennen sou misye. Oh wi, oh bon bagay Si misye gon bon zanmi, m ap pase pa bon zanmi l lan. Men, tou avan e avantyè la, m t al kote yon nèg la, e lalèz avè yon nèg yo rele Black Kè Kal. Misye m te mande l pou li, li di m li pa gen kontwòl misye mouri non. M pa konn non moun sa nan zòn nan non. Tout sa m ap fè, m ap mete kontwòl sou toupatou, pa toupatou non, Debès. M ap mete kontwòl sou Debès nan zòn nan. Nenpòt lè l ap pale avèk yon bon zanmi, epi m ap pase pa bon zanmi l lan pou m ka gen kontwòl misye. Jis m ap fè yon plan avèk bon zanmi an, epi m ap fè zanmi an ban m kontwòl misye pou m ka konn kòman pou m rive sou misye. Si se pa bon zanmi an pou m pase pou m fè zanmi an touye l, nenpòt fason, se misye ki pou mouri pou n alèz nan zòn nan. Ki maladi, ki fòm de maladi misye dwe gen la menm? Monchè, m pa fanmi nèg la non. M pa zansèt li, m pa ka di w ki fòm maladi nèg la genyen. Ay mwen, m pa janm al wè l. Si m te wè misye, t ap pi enpòtan pou mwen paske si m wè prezans misye. Bon, m kwè misye gen frè, gen sè, ou pa kontakte tou? Pa tèlman non. Pa tèlman. Si m di w, si m wè yo, m ap bliye yo paske m p ap chonje moun konsa non. Enben, tcheke yo, mande yo. M panse ke kontinye mande, ou ka jwenn kay la. Enben bon, bon si w di m, ou gentan fè m pa anvi rive paske ou di yo pi pran enstriksyon, yo pati a misye. M te byen di w wi. M pa konn si yo gentan vini. Si se pati m konnen yo pati a, yo ka, selon jan m tande maladi a, yo ka poko vini menm. Lòt fwa menm, si m wè w menm, w a fè m rejwenn kay la. Pa gen pwoblèm. Byen m pa ba w non an non. Kijan w rele? Non pa m Luckson wi. M se Nodji frè. Pa gen pwoblèm frè m. Ya. Ale. Etan yo alèz la, ou panse nèg ap fè sa? Ban m di w. Ou wè sa? Sa ki rele manmi an. Pa gen moun li p ap fè mache. Si moun nan pa gen tèt. Epi mwen m ta rive sou misye a toufe m t ap toufe. Toufe? Ou panse ou ka batay avè 2 bès ou menm? Gwosè bout nèg sa ou panse ou ka batay avè l? M t ap parèt sou li mwen menm. Si ta konn n ap fè kolonn, n ap fè kolonn ni pou di pou nou touye. Ou ka batay a 2 bès ou menm? M t ap parèt sou nèg la. Ou pa ka batay avè 2 bès monchè. Toufe m t ap toufe. Jan w wè m di w la se konsa pou n fè l. Pa lòt bon zanmi la pou n pase. Solèy la cho papa. Pa depase cho m ale frè. N ap pale tande. Ok. Wap pran van la frè, ki bò sa menm? On ti repoze menn. Ou konnen pa tout lè pou mache menn. Oh. Frè m pran wout la frè. Mwen valiz nan do menn. Sak pase menm? Yo, map kite zòn nan frè. Poukisa wap kite zòn nan? Sak pase menm? Zòn nan menn, zòn nan plen lougawou menn. Lougawou? Wi menn. Pakèt ti jèn wi menn ki lage nan malfektè menn. Nèg yo vle tiye m nan zòn nan frè. Kòman sa menn? Enben ou fè nèg yo yon bagay monchè? M pa fè nèg yo anyen frè. Epi nèg yo ap touye w menn. Oh. Bagay la di, pwovèb la di konsa pou gen rezon devan kas frè ben ou ben, e pa sa? Wi, byen ke m konn sa men, men kòmsi pou nèg yo, si w pa nan anyen avè nèg yo, epi pou nèg yo ap dè touye w menn. Bon, m pa ka kont ou non. Paske si se ti malfektè sal yo, ti lougawou sal yo menm. Ou wè yo ka toujou kòmsi. Nan vi sa nèg, w ap viv la frè. Ou pa bezwen fè yon moun anyen kòmsi pou yo touye w nèg. Bon, de m di w m pa fè nèg yo anyen frè. Men kòmsi lè w di ti jèn ki nan zòn nan. Wi, wi. Mwen pa ka panse bagay yo. Sa vle di w ap pale de ti mesye ki zanmi w yo menm, ki kolonn ou yo. Gad. M pa janm wè w menn. Mwen m pa swa Biden wi frè. Sa m di m pa janm wè m. Pandansetan mwen m pa janm wè w tou. Twòp pou tè! Twòp pou tè! Twòp pou tè! Any fout tonnè gason sa w fout bezwen la hein. Se kote w m vini. Paske m wè w ban m 7 jou. Si m pa fin akonpli misyon an, m ap pèdi lavi m. Ou p ap pèdi lavi w monchè. M ap manje w pou di. Ou pa ka di w ap pèdi lavi w. E manje m ap manje w wi. Sa m te voye w fè, èske w fè l byen? M fè tout bagay byen jan w te di m nan. Men, ta sanble gon bagay ki mal pase. Tonnè gason, pa fout fè m bagay konsa. Kisa w fè byen? Si w te fè l byen, tout bagay t ap mache gason. Sonje pou wè si w pa gon bagay ou pa fè. Bon konnen m bon. Nèg, sa fò pa m fè anndan kay wi nèg yo paske men e pa lakay mwen m dòmi. Non monchè, ou fè m etone la, men. E sa k pi mal ankò, m ap rele w sou telefòn, m pa ka jwenn ou. M pa gen tan pou telefòn nan, frè. Kèt, a monchè, ou pa t sipoze abandone telefòn nan konsa. A monchè, ou konnen fò m gen kontwòl ou depi m pa wè w menm. A monchè, yo met bagay nan men m non men. E kòman, kounya la, kibò w pral la menm? Jan m di w la, frè. Zòn nan m ap kite, frè m. Ban men se vre. Lè m rive kote m ap rive, m ap konnen ki kote m ap. Ou wè sa m di w? Kounya la, èske w ala telefòn? M pa la telefòn non. M rive m ap achte yon telefòn. Men èske w kenbe nimewo telefòn mwen an? Fò m ta pale. Telefòn nan, monchè. M ap pale. Si, a byen fè m mal wi menn. Men tankou lè w ap pale de nèg ki kolonbyen yo menn. Sa vle di tout nèg m konn wè ou konn ap bay baz yo menn. Nèg sa yo menn. M pa ta panse frè m, m pa ta panse. Nèg sa yo menm m pa salye yo, m pa. Yo kote nèg sa yo kanpe frè. W ap pale de moun m pa ta panse menn. Kòman sa menm? Bagay la terib nan. Yo pale avè m m konprann non menn. Ou kòmanse byen wi. Pale avè m menn. Yo, m pa gen lòt esplikasyon m ka di w ankò frè. Men sa m di w la. Aprè sa m wè w poze w la pou kò w menn. Byen m poze m wi. Ki jan pou poze pou kò frè? Ah ou konnen menn. Pa tout lè ou ka mache a moun, pa tout lè menn. On lè fò bay kò a on ti bagay. Non monchè men on kote. M pa prèske m pa konn wè pou kò m non. Lè m ap byen imajine m, m konprann kisa ke m pa t fè ki koz frè m nan pa mouri a. A monchè, pa fout ouvè djòl ou di ou konprann kisa. Se sou manman w a papa w ta fè l oubyen se non ki moun ou te met devan? Kidonk, m pa t fè l sou non twòp kote. Ou te fè l sou non manman w a papa w, se yo ki te voye w, e pa vre? Èske ou pa ka ban m yon dènye chans? Monchè gason, chans m ka ba ou la a, monchè, bagay chans w ap pale a, monchè, m poko fin konprann. Monchè, se manje pou m manje w wi, paske m pa ka voye w fè yon bagay, w ale w fè sou non manman w a papa w. Ban m di w yon bagay, si w manje m jodi a, w ap pèdi yon pakèt avantaj. Ki avantaj ou ka ban mwen, gason? Ta sanble w vle chanje ide. M pa nan chanje ide pou pèsonn. Monchè, fout di koze w ap di an vit, anvan m fout fè w vin pran de pye devan l. Ban m di w yon bagay. Ou te voye m al touye yon moun. Men gen yon bagay ke m pa fè byen. Men, èske w pa ka ban m yon chans pou m refè bagay la pou misye pase? Monchè, chans m ap ba w lan, se twò gwo chans m te ba ou. Monchè, m ap ba w chans 3 jou kounya. 3 jou pou w fè tout bagay. Si w pa ka fè tout bagay, monchè, m ap fout pran w nan blòf gason. Epi, ti patnè a menn. Soko. Soko. Se toujou ap mande pou ou menn. Soko wi frè. Yo. Se misye k nan lougawou a frè. Soko frè. Ah sok yo wè wè. Poko poko poko. Soko notre jou misye jwenn mwen. Misye di konsa m pa gen kontwòl ou. Misye vin a m pa rete kwè misye jan misye pale avèm nan Soko wi frè. Misye di konsa m pa gen kontwòl ou e bagay sa yo, li di konsa gon e gon seri de bagay li ta e vle pale avèw, li pa gen kontwòl ou. Kounya menm mwen menm, m di misye konsa m pa gen kontwòl ou. Yo m pa danse kola avè misye baz. Bon kaka mesye. M pa danse kola misye. Wè e menm misye k soti pou l fè m mal nan zòn nan frè. Yo konsèy m ka ba w frè. Epi a misye, wè sa m di w. Soko wi. Soko ti nèg, ti nèg, ti nèg kout la. Ti pouse. Ou konnen, ti pouse. Yow! Woy! Sa konplike nan menm frè. Kaka mesye. Yow! Veye w tande frè. Veye w tande. Yow, genlè w panse se timoun ki la frè. On ti wè si misye ye papa. Sot di misye ka nan bay malfekte. M pral pa bon ba misye papa. Sa ou konnen frè yo. M ap rele w frè yo, m lage pye m frè. Nèg yo vle manje m nan zòn nan papa. Yo, m ap rele w men. M ap rele w frè. M te pridan papa. Alèz. Ki chans wap ban mwen la menm? Monchè, grenn chans map ba ou, se degaje w, mennen frè w la ban mwen. Sa enposib. Anben, kisa w vle? Pran w pito? Non. M ap ba w yon lòt moun nan plas li. Ki moun w ap ban m nan plas li? Manman w ak papa w? Manman m ak papa m pa isi. Anben, li mò wi. M ta bay manje vyann moun ki lòt kote. Sa enposib toujou. Ki moun ou vle bay la gason? M ap pase yon ti patnè ki rele Debès, paske misye vle mete m cho nan zòn nan. E Debès la, m pa gen kondisyon a Debès la. Swa w ban m frè w la, oubyen m pran w gason. Enposib. Enben, gason, fout kite devan lakay m nan. Si w pa ka fout dakò e kondisyon sa m ba ou an, fout ale lakay ou monchè. Ban m di w yon bagay. Bèl avantaj sa yo m gen pou ou a, èske w pa ta renmen benefisye yo? Monchè, gason, w ap ban m, w ap ban m frè w la anvan. Lè w fin ban mwen li, enben w a ban m lòt yo dèyè. M a sèvi avè w tou. Ebyen, pou m ba w frè m nan, w ap repase kondisyon avè m pou m ka ba ou. Ki kondisyon? Fè kondisyon a tèt ou. Ki kondisyon w vle? Antouka, m p ap bay frè m nan ankò. M ap ba w yon lòt moun. Monchè gason, m pa bezwen lòt moun. Monchè gason, fout deplase w devan lakay m. Tounen fout, non, m pa bezwen lòt moun ankò. Se misye. Hey! Pa sou konn nan rejim misye ap pale avèm saj la menm. E misye gate nan lougawou mesye. M pap di lougawou, nèg sa yo nèg sal yo mesye. Depi w tonbe nan bagay sa nèg sal menm. Bagay la pa senp papa, fòm rejwenn misye menm. Bon kaka mesye. Toutan w pa asèpte kondisyon m nan m pap deplase. Ki kondisyon w vle gason? M ap bay yon lòt moun nan plas la. Enben gason pou m aksepte kondisyon sa fò moun nan son moun ki pwòch w ye. Woy! Men zen! Sensky fèk kare nan cho. Men djab dwòp pou tè mande l yon moun ki pwòch li, si l pa bay li, l ap pran l nan plas la. Èske Sensky pral livre Sterline? Oudimwens, èske Sensky gon lòt moun ki pwòch li ankò? Nou poko janm konnen. Sensky fè konnen l ap bay Debès. Djab twòp pou tè di li pa gen rapò avèk Debès. E menm Soko arive fè konnen se li k pou touye Debès. Èske Soko pral genyen batay sa? E Debès menm fè konnen l ap kite zòn nan paske lavi l an danje paske ta sanble nèg yo vle touye l pou bon. Zanmi m, gade videyo a jiska lafen, ou pap regrèt. Abòne, like, kòmante, pataje, deja se yon trè bèl istwa. Frè m, kriminèl.